Bonjou, bonswa, sa depan de lè w ap gade ti videyo sa ansanm avèk mwen. M ap pwofite salye tout moun ki branche emisyon Opinyon pa m. M ap tou pwofite fè nou sonje ke pa bliye abòne ansanm avèk chanèl la Ete Exema, nou p ap regrèt. Sijè ke m pral debat ansanm avèk nou sou opinyon pa m, èske li bon pou yon gason repwoche yon fi pou yon byen li te fè pou li? Mwen menm sa m te ka di nan dosye sa se non, li pa bon pou yon gason repwoche yon fi pou yon byen li te fè pou li. Paske pa bliye byen ou te fè pou fi an, se te pa amou, se pa pa la haine. Pa bliye ke tou fi an pataje yon bagay ki fò nan li menm ansanm avè w, yon bagay ki presye ansanm avè w. Nan relasyon, menm lè w t ap kite ansanm avèk moun nan, li pa sipoze gen repwòch ladan l. 90 pousan gason ayisyen, yo repwochan. Pa mande Bondye si y ap kite ansanm avèk fi a menm. Yo toujou di w si yo te bay fi a sa, m p ap kite l nan men fi a, si m kite l, lòt gason pral pyafe ladan l, lòt gason pral manje ladan l. Men non! M pa di a 100 pousan si ou konn kouche yon fi ou dwe l a 100 pousan, men a 90 pousan ou dwe l. Si moun sa gen yon pwoblèm li rele w, ou ka sove l. Men pifò gason ayisyen yo repwochan. Li pa bon. Li pa bon si w te bay fi a yon bagay pou repwoche l. E li menm sa l te pataje ansanm avè w la ki presye pou li a, èske l te repwoche w pou li? Li pa bon. Medam sispann kite mesye ap repwoche nou. Ranmase kapasite nou. Si gason ap bay 10 dola, fè efò pou nou bay 20 dola, pou nou bay, ok m pa di 20 dola, pou nou bay 5 dola, pou mesye sispann repwoche nou. Paske 90 pousan gason ayisyen yo repwochan. Yo repwochan. Depi y ap kite ansanm avèk fi a, yo toujou ba l repwòch, yon pakèt repwòch initil. Paske w te ansanm avèk moun nan, men pou ki rezon ou oblije ap repwoche l? Medam ranmase kapasite nou, sispann kite gason repwoche nou. Sispann kite gason repwoche nou medam. Si gason an ap bay 10, fè efò pou wè si w ta bay 5. Si l ap kite ansanm avè w pou pa gen repwòch pou nou. Mesye yo sispann repwoche medam yo. Pa bliye fanm se manman nou, fanm se sè nou, fanm se pitit nou. Sispann repwoche fi. Li pa bon pou w ap separe ansanm avèk yon fi pou sa gen repwòch ladan l. Ok? M swete ke mesye yo konprann mwen, m swete ke medam yo pral fè efò pou gason yo sispann repwoche yo. Mèsi!